Sètadi ke nan kesyon pwodiksyon, platfòm k ap bay show yo, live yo, donk yo menm, yo pa t aksepte l pou okenn moun ta pran son bòd lan, ebyen pou pèmèt ke gen moun ki jwenn ni an dirèk. Se tout demand ke Zafèm. Men ekip Zafèm nan pral remake, ebyen, plizyè gwoup ke yo mande ki pou jwe aprè ta deja jwe. Rutshelle pèfòme. Ebyen, Bedjine Kadilak pèfòme. Donk, vin pa gen posiblite ankò, ebyen, pou ta genyen nan demand yo a kòmanse, demand yo a kòmanse ap pèdi fòs. E yo pral finalman pa aksepte. E fò m di w ke pral gen yon pakèt diskisyon nan sa p te genyen yo, lè Zafèm ta remake se ta Guy Wewe, ebyen ki t ap bay fèt la an dirèk nan pak lan. Kite m di nou ke nan tout enfòmasyon ke nou resevwa New York City, ekip Zafèm nan pa nan kesyon Guy Wewe a menm, de prè e de lwen. Ki koze k gen isi gason? Ekip Zafèm nan pa aksepte de prè e de lwen, ebyen Guy Wewe ta nan kesyon retransmisyon Zafèm. Sèdi, depi son kote ke Guy Wewe ta sanse ye, alò, selon nou menm, se nou menm, ebyen Zafèm pa nan pawòl sa menm. E se ki te kapab pli deranje Zafèm, se te Guy Wewe, ebyen ki te gen pwodiksyon, ebyen festival la. E sa li menm ta pral mete ekip platfòm Guy Wewe a an kondisyon de konfyans ke kanmenm y ap rankontre. Epi ekip Zafèm nan, nou pral gen ti videyo sa ap sòti John, kote ke maestro Zafèm nan, Reginald, ebyen kesyon gon ti wòch ki tonbe nan je Reji. Tout ti wòch la, tout ti wòch ki tonbe nan je Reji a, se pa ni de ni twa non, se kondisyon yo pa reyini. Paske Brillant pral rive jwenn nèg yo, pa gen afè Zafèm ap fèmen festival. E gen anpil moun ki te chita sou ti chèz ba yo, ebyen t ap ret tann kòman, ebyen, sa pral fini. Ann gade ansanm avè nou, ebyen, sòti maestro Dener Ceïde, ebyen, ki pral sòti ozanviwon de 5 è, 5 a 6 è, kote ke yo te klèman, yo p ap patisipe nan festival la. An nou gade, sa se te premyè aparisyon ekip Zafèm nan a 10 000 dola yo gen nan men yo, Dawon. Yo gen 10 000 dola an advance nan men yo. Yeah, ann gade pou wè non. Wi, yo te gentan gon bagay nan men yo. Yo gen 10 goud nan men yo. Yo remèt li, wi. Wè, yo gentan remèt yo. Ekip Venus lan di ke, bon, si nou pa patisipe, swa nou remèt li. Men sa se Reji pral pale la. Lage Reji non fè l fon ti pale. Pa pawòl ou fin ka konprann twòp tou non. Yo pale, nèg sa yo pa pale klè pou moun konprann. Lage l John, lage l pou yo. E m pa tande son an. Lè n pale n souvan fè l. Ou wè aswè a la, nou genlè pa ka fè l non. Paske lavi a souvan ak nou, men genlè pa ak nou aswè a. Aswè a fanatik konpatriyòt, fanatik Zafèm yo, nou wè m fè pwomosyon an, mwen gon ti wòch, ou wè sa m di w, ti grenn sab ki tonbe nan zye, ki pa chita. Donk e sa k fè si yo pa wè nou, se pa nou, se pa yo tou. Se lavi oubyen grenn sab la. Yeah, nice. Nou konnen m pa renmen pale. Men fò nou di fanatik Zafèm nou se moun amou. Lè n bay moun nou respekte yo, pa vre? Wi. Yon grenn pawòl. Nou vle yo respekte pa nou tou. Yon ti atak si l fini. Son an pa vin twò bon. John, lè w ap gade 2 nèg sa yo lè y ap pale, ou wè se 2 moun ki antann yo, jan m toujou di nan show an. Alò, selon Reginald, misye di ke se pa fòt yo, se pa yo, se pa nou, men gon ti grenn sab ki tonbe nan je men ki pa bon. Grenn sab la, vle di kondisyon yo pa reyini. Alò, depi nèg yo te fin leve tèt yo, wè se Guy Wewe k ap bay e k ap fè retransmisyon an, ekip Zafèm nan vrèman e te mekontan.